Pral gen plake. Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun, byenveni sou ti videyo sa, non pa m se Badass Empire. Jodi a vin pale de 5 selebrite ameriken ki plis koni, ki dorijin ayisyen. Linèt mwen te nan tèt mwen, li gentan sou nen. Pa bliye se te premye fwa w pase sou channel sa, abòne oubyen subscribe se yon fason pou n ka rete konekte. Pa bliye follow mwen sou Instagram sou non nou ki ekri anba ekran. Jason Octave nou konnen sou non Kodak Black, li se yon rapè ameriken dorijin ayisyen, li se yon rapè ki vrèman koni e konsa anpil moun renmen li. Li fèt nan 11 jen 1997, paran li se te ayisyen ki te imigre Ozetazini. Li grandi nan zòn Pompano Beach, Florid. Li kòmanse karyè solo li avèk 11 an. Kodak Black se yon rapè ki pase anpil tan nan prizon. Dèfwa yo arete l pou posesis zam afe e dèfwa yo arete li pou zam ilegal. Y'all like my chain? Y'all like my chain? Right now. And an Oscar. Fuck. And an Oscar. Okay then. Okay then. Yeah. Zoe. So live. Malgre l te manke kondane a mò, men avoka li te arive fè lage li. Aprè yo te fin lage li, li te fè yon ti bout videyo pou l te remèsye Bondye. Travay yo. Bondye, Sa se pa travay. Se pa maji, wi. Se pa travay anba. Se pa bòkò, wi. Jezi. Misye ap travay. Kè la, li kraze. Malgre l gen orijin ayisyen, li di ke li pap janm ale Ayiti, rezon ki fè li di sa, daprè yon entèvyou li te fè, li di manman li pa vle li ale Ayiti, manman li di si li ale Ayiti li pap tounen koz ayisyen yo ka bay li nan dyab. I never been to Haiti. Then my mama don't want me to go. She don't want me going over there. But it's just like, Nah, you be all right, man. Them people probably eat me, man. Nah, you be all right. I probably come back and won't be able to rap again. Dumb, nah, like stupid, man. Like just like, you know. But yeah, like my grandma, she got a house in Haiti and stuff. I just like want to show love, just spread. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. Queen Bee. Queen Bee nou konnen sou non Beyoncé, li se yon chantez, dansez amerikèn. Li fèt le 4 septanm 1981 Ozetazini. Pandan tout karyè mizikal li, li resevwa plis pase 23 twofe, li se dezyèm fanm ki gen plis twofe Ozetazini, 23 twofe. Manman li se Beatrice Beyoncé, li se yon kreyatris mòd. Manman l se yon pwofesyonèl e pou kreye nouvèl koleksyon pou mannken. My mother is Creole, my family is Creole, but in Galveston, this little island, and for her mother to talk Creole and her father to talk Creole in front of her friends. So she didn't learn Creole, which now she regrets it because it's so beautiful and it's A lot. Left you out to rot. A lot. How many pray that you flop? A lot. How many Chérubin Abraham Joseph, ki anpil nan nou konnen sou non 21 Savage, li se yon rapè pwodisè ki fèt le 22 oktòb 1992 nan peyi Angletè. A laj de 7 an, paran li te oblije kite Angletè pou y al viv Ozetazini. Li se yon rapè ke anpil moun renmen e yonn nan rezon ki fè moun plis renmen l, se paske 21 Savage te patisipe nan anpil istwa ki gen rapò avèk gang e dwòg. Yo te menm arive mete l deyò lekòl li paske li te vin a yon zam ilegal. Nan yon emisyon ke li t ale, yo mande l ki dorijin li, li di li se yon Haitian. Pussy niggas faking. Bitch, I hang around them Haitians. They're my folks Haitian. Like, I'm Haitian. You know what I'm saying? My granddaddy Haitian. Different struggles develop different characteristics in people, you know what I'm saying? Haitians have very bad struggles, you know what I'm saying, in Haiti, so. Presnel Kimpembe, li se yon foutbolè fransè ki fèt le 28 la. Li te fè yon ti bout videyo pou l te selebre li menm avèk tout zanmi l yo. And he's fouled. A look of determination in the face of Blake Griffin. Black Griffin, li fèt e li grandi Ozetazini nan yon vil ki rele Oklahoma. Li se yon basketè e aktè pwofesyonèl. L ap jwe nan ekip Piston Detroit. Li se pitit Gail Griffin ki se yon Ilandèz e Tony Griffin ki se yon èks basketè ayisyen. Aprè anpil tan, aprè anpil siksè nan NBA la, li se yon gwo aktè ki jwe nan anpil fim. Mèsi a ou menm ki tap enjoy ti video sa, non pa nou se Badass Empower. Pa bliye abòne nou oubyen subscribe e pa bliye follow nou sou Instagram sou non nou wè kap pase anba ekran. Mèsi mèsi, nap kwaze nan lòt video ankò sou menm channel la ki se Badass Empower Gang Gang.